viv atò. M ap gen lajan. M pral manje bout. Ou tounen ankò? M tounen ankò, m tounen ankò. M sot ap pale avè yon Remiken. Tankou la, li di m konsa, li ta renmen rankontre ansanm avèk ou. Mwen menm? Wi, nan jan m ye la. Oh! Mwen ranje kò m. Non, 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 ou pa bezwen bay, li pa twò twò lwen non. Li nan ofisin li kote li konn fè reyinyon. Wi. L ap tann nou. Mwen ranje kò m. Non, ou alèz, ou alèz. Sa vle di, se de bon pwojè n ap pale, de bon pwojè. Ou konnen ou gon bon pwojè nan men w la. Ba yo chanje pou mwen la, men. Ou pral devlope. Pwojè la pral devlope. Mezanmi! Defwa se mwen k vin chèche w, gen bagay. Sa, mache, tankou la,